Ayiti. Depi sou tè a, ou montre m sa k paradi a, wè. Ou mèt kwè nan sa m ap di a, pou love sa. Wi m santi m ap viv la avè w. Mwen santi m ap viv la. Vi m te kache, avè w mwen santi l lib la. Genlè se mwen avè w ki kenbe, en, sa k di nan Bib la. Wè, se lè m ap mache avè w, men m nan men w, pou m ap chante pou ou, m ap di kòman m renmen w. Dondy, alò mwen sa. Bonjou ou bonswa tout fanat Wisly Haiti yo, jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m fè nou yon nouvo sipriz. Kòm nou konn sa deja, jodi a mwen vin pale de nou de yon jèn atis ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn depi byen kèk tan, ki gen anpil, anpil, anpil talan, ki se Dondy, non chanèl YouTube li se Dondy Officiel. Dondy se youn nan talan mwen kapab di si mwen gen opòtinite pou m chanje l m ap di se youn nan talan ki vrèman konfime. Mwen chanje l an talan konfime. E m p ap ba w manti, moute sou YouTube, ekri Dondy Officiel ki se non chanèl li a oubyen ekri Fanm Sam pou li ki se youn nan mizik ke l gen k ap mache sou chanèl la ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Se yon mizik ki vrèman ap frape. Oubyen ekri Rap M ap bay ki se yon track ke l lage plis de 9 mwa. Yow, gen vi, gen vi. Si w poko tande mizik sa yo deja, al sou YouTube ekri Rap M ap bay oubyen Fanm Sam pou li, m garanti w, m garanti w ankò, ou p ap regrèt, ou p ap regrèt. Moute sou chanèl YouTube Dondy Officiel la, tande 2 mizik li yo. Lè w fin tande 2 mizik yo, vin demanti m anba chanèl sa. E si w santi travay yo pa mache nan san w, m garanti w, m ap renetwaye zòrèy w pou w tande yo e w pa ka pa renmen l. Mèsi, mwen espere ke w pran atansyon w, ou pran tan w pou al tande mizik sa yo, e m garanti w, w ap gentan wè gen yon lòt king k ap vin nan hymne nan ankò. Mèsi bokou, pa bliye randevou nou kase pou yon lòt videyo pandansetan w pral swiv Dondy Officiel sou YouTube. Mèsi bokou, travay la apèn kòmanse. Rap la nan menm kounya e poze piti sa n ko wè la map fè n konn sa rap se mi a e map travay nan game nan pou m fè hit la pa lontan la wi map travay plis pou se sèl rap mwen pou n tande plis pou sa k te di mizik mwen pa boule pou n tande. Yeah.